Bonjou, bonswa, frè m avèk sè m k ap koute nou. Kèlkeswa kote ke ou ye nan mond sa, kèlkeswa kote ke ou twouve w ap gade videyo sa kounya la menm, nou salye w grandman dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Nou espere ke ou trè byen, ou anfòm par la grâce de Dieu. Nou espere ke ou te pase yon bon sejou sou pwoteksyon Bondye ki gen tout pouvwa. Ebyen se toujou e ankò frè ou, frè Jean Max ki ateri lakay ou jodi a. Ebyen nou vini pote e yon lòt sijè pou ou menm e jodi a e avèk lèd di Sentespri nou pral pale e atravè de sijè sa nou pral dekòtike sa ke Bondye li menm li mete sou kè nou pou pèp li. Ebyen Nou di Bondye mèsi tou dabò e pou gras li anvè nou menm, pou fidelite l, pou lanmou l, pasyans li, mizèrikòd li anvè nou menm. E nou di Bondye mèsi pou ou menm tou ki toujou gade videyo nou, pou ou menm tou ki toujou pataje videyo yo, ki subscribe avè nou. Nou di Bondye mèsi pou ou menm e nou swete ke Bondye va beni w, va beni w abondamman, pwoteje w, gade w, kache w anba zèl li. Ebyen, kòm dabitid, n ap mande w yon ti tan nan tan pa w, ou kapab konsakre yon ti tan nan tan pa w pou w kapab tande sa ke Lesenyè li menm li genyen pou ou menm atravè de sèvitè li e jodi a. Ebyen, sijè ke nou genyen pou ou jodi an, e li titre konsa, Un appel à la repentance. Tèm nan se la repentance. Se sou mo sa, sou grenn tèm sa ke nou pral pale avèk ou. E nou tire tèm sa e nan yon grenn, nan de grenn vèsè ki se 2 Pyè 3 le vèsè 9 e Lik 15 le vèsè 10. Se la ke nou jwenn vèsè, se la ke nou jwenn sijè nou. Ebyen n ap li pou ou menm 2 Pyè 3 le vèsè 9. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Yep, Bondye pa pran tan jan ke tout moun panse la, men Bondye li menm se pasyans ke li itilize anvè nou menm paske Bondye pa ta renmen pèsòn moun peri. Se sa ke vèsè a li menm li di nan lang kreyòl la. E n ap li pou ou Lik 15, le verset 10. De même, je vous le dis, il y a de la joie devant les anges de Dieu pour un seul pécheur qui se repent. Amen, amen, amen. Amen. Jodi a, nou vle pale avèk ou sou tèm, sou tèm sa a ki se repantans. Men, avan menm ke nou avanse pi lwen sou tèm sa a, nou ta renmen fè yon ti istorisite pou ou menm de pasaj sa a, pli presizeman de Pyè, liv apôtre Pyè a, e ke se sou li menm n ap plis rete, nou ta renmen fè yon ti istorisite pou ou menm de liv sa a. Ebyen, dezyèm epit Pyè a, Moun ki otè epit sa a, se Pyè menm ki otè epit sa a. Pyè te ekri lèt sa a nan objektif pou l te rafèmi fwa kretyen yo alepòk ki te febli nan kwayans yo sou retou Jezi Kris la. Alepòk, te gen yon seri de fo pwofèt, yon seri de fo kretyen ki t ap twouble lòt kwayan yo ki t ap mache byen avèk Bondye. Yo t ap plede mete dout nan tèt yo, di ke pou dat ke yo tande Jezi Kris ap tounen, e li pa janm tounen. Ebyen, Pyè li menm, li te ekri lèt sa a pou ke l te kapab rafèmi e kwayans kretyen yo. E kwayans kretyen yo avèk fo pwofèt yo ki t ap manipile kretyen sa yo, ebyen, Pyè te ekri lèt sa a pou l te rafèmi fwa kretyen yo. E liv Pyè a li menm li ekri avan lanmò Pyè. li ekri an lan 60 an 68 aprè Jezi Kris te fin ale, e avan lanmò Pyè, se lè sa ke Pyè li menm li te ekri lèt sa a. E Pyè se te premye moun ke nou kapab di, se te premye moun ke Bondye te rele kòm pastè. Se te premye moun, premye moun ki te jwenn misyon pastoral, e selon Jan 21, le vèsè 15 a 17. E premye moun ki te resevwa misyon pastoral ke Bondye te rele, se te Pyè. E alepòk, Misyon Jezi Kris li menm, li te genyen nan epòk sa a, li te baze sou 4, li te kouvri 4 nivo, misyon Jezi Kris li menm. Li te genyen, li te baze sou 4 nivo, se te Jerizalèm, Jide, Samari e lèzekstremite de latè. E a Jerizalèm, se te Pyè. Pyè se li menm ki te resevwa, ki te premye moun ki te resevwa misyon pastoral alepòk. Ebyen, Pyè li menm li t ap pastore Jerizalèm, legliz Jerizalèm e alepòk. E te genyen a Jide, ou te jwenn ke a Jide, ou vin jwenn ke Etyèn. Etyèn te a Jide, se li menm ki te responsab Jide, Etyèn avèk Jan. Men Pyè li menm li te avèk yo tou, men Pyè pa t tèlman e regilye avèk yo, Pyè te plis fokis li a Jerizalèm nan misyon pa l. E Jide avèk Jerizalèm osi, se de kote youn pa lwen lòt, yo pa gen yon gran distans de yo menm. Ok, se kòmsi vwazen vwazin. E a Samari te genyen Filip. Filip te a Samari. E lèzekstremite de latè se te Pòl ki te responsab misyon sa a. Ebyen Pòl li menm, se li menm ki te gen misyon ale tout kote, patou dan lemonn, Antyòs, e a la Grès, a Wòm, eksetera. Se te Pòl ki te gen misyon lèzekstremite de latè. Ok, nou di pou ou ke Pyè li menm li te ap pastore Jerizalèm, Etyèn a Jide, Etyèn e Jan a Jide, e Filip a Samari, e Pòl lèzekstremite de latè. Ebyen, se konsa ke li menm sa li te ye alepòk pou legliz, pou la nouvèl alyans lan ki se legliz. E Repantans. Repantans, kisa mo sa li menm li vle di? Ebyen, repantans vyen di grèk. Repantans vyen di grèk metanoia. Metanoia. Etimolojikman palan, le mo repantans vyen de de mo grèk, meta, ki sinyifi chanjman, e noia, ki sinyifi antandman. Se metanoia ki tradui le mo repantans an grèk. Metanoia, premyèman, li sinyifi chanjman de mantalite, dentansyon. E dezyèmman, metanoia sinyifi tristès qu'on éprouve de ses péchés. Tristesse qu'on éprouve de ses péchés et la douleur d'avoir offensé Dieu. C'est ça la repentance et du grec. C'est ça la repentance. Se yon non feminen, se yon non feminen e nou jwenn mo sa, mo metanoia li mansyone nan Labib, li mansyone nan 32 vèsè, nan 32 vèsè. Nou p ap gentan li vèsè yo pou ou, men nou ka ba ou kèk nan yo e ou menm ou kapab li yo e chèche konprann yo. Mande Lesenyè pou louvri zye w pou w kapab konprann yo. E nou jwenn mo metanoia li fonksyone, li mansyone nan liv grèk lan, nan liv la, nan Labib an grèk, li mansyone nan Acte 5 le vèsè 31, Acte 11 vèsè 18, Acte 13 vèsè 24, 19 vèsè 4, vèsè 4, 20 vèsè 21, 26 vèsè 20, Romen 2 le vèsè 4, Matye 3 le vèsè 2, Matye 4 le vèsè 17, Matye 11, 20, 11, 21, 12, 41, Matye, Mak premye vèsè 15, Mak 6 vèsè 12, Lik 10 vèsè 13, Lik 11 vèsè 32, Lik 13 vèsè 3, Lik 13 vèsè 5, eksetera. Gen yon dal vèsè ke mo metanoia a li menm e kote ke li mansyone. Repantans pa definisyon, c'est quoi la repentance? La repentance c'est se repentir. C'est se détourner du péché et se tourner vers Dieu. C'est se saisir de ce qui fait notre malédiction et l'arracher avec ses racines même. Repantans lan se repanti, detouner du péché et se tourner vers Dieu. Se sa repantans. Repantans lan se repanti, tounen w vè Bondye, kite peche, se bay peche do. Se sa ki repantans. Lòske w repanti, se lè ke ou bay peche do epi ou vin tounen fas ou a Bondye. La repentance est la douleur qu'on éprouve de ses péchés. Elle entraîne un changement d'attitude qu'on appelle la conversion. Repantans lan, se yon doulè, se yon soufrans, yon soufrans ke ou genyen pou peche. Lòske, sètadi lò ke ou se yon moun ki repanti, ou t ap viv yon fason ki pa bon, ki pa agreyab nan je Bondye, ki pa fè Bondye plezi, ebyen, ou deside pou repanti. E lòske ou deside pou repanti, ebyen, kisa w fè? Ou bay peche do. Ou vire do bay peche epi ou bay Bondye fas ou. Ou vire fas ou bay Bondye pou fè Bondye plezi. Ou pa fè peche ankò, ou pa fè sa k pa bon devan Bondye ankò, ou pa ofanse Bondye ankò. Se sa ki rele repantans. La repentance du péché consiste à revenir, à retourner à Dieu. C'est ça. La repentance du péché consiste à revenir, sètadi tounen vin jwenn Bondye, retounen vin jwenn Bondye, soti anba esklav Satan, soti nan esklavaj peche, epi vini jwenn Bondye. Lòske w kite tout sa ke w te konn fè ki mal, ou kite tout sa ke ou te konn fè ki pa nan volonte Bondye, e ou bay Bondye fas, lè sa a, ou repanti de peche w yo. E repantans lan li menm li konn mennen a yon ak ki rele konvèsyon. Ok? Konvèsyon. Lòske w vin pran konsyans ke jan ke w t ap viv devan Bondye a, li pa t bon, e ou t ap viv mal devan Bondye, ebyen w deside pou repanti, ou deside pou kite peche pou repanti, ebyen lòske w fin repanti, ebyen w chwazi pou konvèti, lòske w konvèti, w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Se sa la repantans. An Detewonòm 4, le vèsè 30, pawòl de Dye di nou, men lè na gen kè sere, lè tout bagay sa yo va rive nou vre, bout pou bout, yon jou na tounen nan pye Senyè a, Bondye nou an, na koute tout sa l t ap di nou. Sa se Moyiz ki t ap pale avèk pèp Izrayèl la, kote ke Senyè a te rekòmande e Senyè a te mande obeyisans pèp la. An Detewonòm premye, le vèsè premye, Detewonòm 4, le vèsè premye a 14, kote ke Bondye te mande obeyisans pèp la. E nan Detewonòm 4, le vèsè 15 a 40, Bondye t ap mande pèp la pou yo, e Moyiz t ap di pèp la pa lage kò yo nan, Bondye te mande yo pou di yo ke pa lage kò yo nan sèvi zidòl, sèvi zidòl, oke. Moyiz te di yo ke, ebyen lè malè a tonbe sou nou, lè n a gen kè sere, n a nan boulvès, ebyen lè sa a, n ap sonje ke Bondye te egziste, n ap tounen vin jwenn Bondye. La, se mo repantans lan. Lèske ou rekonèt ke Lòske w rekonèt ke jan ke w ap viv devan Bondye a, li pa bon, ebyen, ou di kèt, fòk mwen tounen al jwenn Bondye, jan m ap viv la, li pa bon. Paske, Bondye pa t kreye pèsòn pou viv nan sa ki pa bon. Bondye pa t kreye pèsòn pou esklav Satan. Bondye pa t kreye pèsòn pou esklav peche. Bondye pa t. Se Bondye ki kreyatè a. Se la, Labib fè nou konnen ke, pawòl Bondye fè nou konnen ke nou pa gen dwa ap adore zidòl. Nou pa gen dwa ap desann nan pye yon kreyati. Nou pa gen dwa adore kreyati, men se kreyatè a pou nou adore. Se kreyatè a. Bondye li menm se kreyatè li ye. Se li menm pou ke nou sèvi. Ebyen lòske ou chwazi ou di ke w ap kite peche, w ap kite w ap kite tripotay, w ap kite bay manti, w ap kite vòlè, w ap kite touye moun, w ap kite adiltè, w ap kite de twa kat madanm, ebyen lè w reflechi ou pran konsyans, ou di ke sa yo pa bon se peche ke yo ye, ebyen, ou tounen vin jwenn Bondye, lè sa a ou repanti de peche w yo. Ou repanti de peche w yo. Repantans, li pote yon doulè. Li pote, repantans se lè ke ou santi yon doulè, se lè ke ou santi yon soufrans. Ou santi ke ou blese, ou santi ke ou pa viv alèz. Ebyen, jan ke ou t ap viv devan Bondye, ou deside ke pou kite tout sa ke ou t ap fè ki pa bon yo, ki se peche, ebyen, ou vire fas ou a Bondye, ou vin jwenn Bondye lè sa ke ou repanti de peche ou yo. Ebyen, zanmi m yo, e nou kanpe la ak premye pati videyo a pou ou menm sou repantans lan, kote ke nou te fè yon ti istorisite pou ou menm sou liv Pyè, nou di w kilè liv sa li menm li te ekri, kiyès ki otè liv sa, nan ki objektif ke lèt sa te ekri, e nou pale avèk ou, nou ba w orijin mo repantans lan, e nou ba w ti detay de repantans lan. Ebyen, nou ba w randevou pou yon lòt, nou ba w randevou pou kontinite sijè an, e n ap kontinye l pou ou nan yon lòt videyo, paske nou pa ta renmen videyo twò long pou ou menm, n ap kontinye l pou ou nan yon lòt videyo. Nou swete ke Bondye kapab pèmèt ke nanm ou beni atravè mo sa yo, e ou kapab konprann mo repantans lan, kisa ke li ye egzijibleman, e ou kapab konprann enpòtans repantans lan. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Babay pou yon lòt videyo sou menm sijè sa, a yon lòt okazyon. Bye.